Gen moun li pral konn valè w. Li pral konn enpòtans ou. E li pral konnen kòman w te itil pou li, jan w te bon pou li. Se lè l fin pèdi w. E se lè sa a k ap gentan twò ta. E ou konn avèk yon moun, zanmi toksik li yo tèlman ba l move konsèy, se pa fòt li pou l ta rive kraze relasyon an. Men, li lese gide pa zanmi toksik li yo, ki koz jounen jodi a ou on bò li on bò. Li pral konprann sa l te fè a. Li pral konprann moun sa yo pa t nan enterè l tout bon vre. Men lè sa a l ap twò ta e l pral twouve l nan yon pwofon regrè. Zanmi m, pa fòse pèsòn rete nan vi w. Pafwa, bonè w ap chèche a, li konn nan yon enkoni. E pafwa, fòk ou di kèk babay pou fè plas pou yon byenveni k ap dire pou tout tan. Aji an bon demokrat, kite sa k dwe ale ale, epi toujou fè plas pou sa k ap vini yo. Un homme, une histoire. Bondye beni w.